Bondye beni nou, tout zanmi m yo, tout fanatik mwen yo. Felix salye nou nan non Jezi Kris de Nazarèt. Gen anpil nan nou ki te konnen m te rele Felix Sonder, ki se te non datis mwen lè m te nan rap kreyòl. E m ap pwofite pou m di nou tout sa k pa t ko konnen yo ki te gentan al aletranje, non Felix la li chanje, Felix Sonder a chanje kounya, ki se Frè Felix. Oubyen Mesye Felix. Malgre sa m vin gen yon doub e jiskaske m gen yon trip. Mwen salye nou tout nan non Jezikri de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Jodi a m vini pou m vin pote yon ti konsèy ba nou. Frè m, sè m yo, m ap di nou sa silvouplè, nou pa dekouraje, nou pa ebranle, rete la, rete fèm. Bondye konn kòman l ap fè sa e l ap voye kòbo a lakay ou kanmenm. Men, fòk ou gen lafwa. Depi ke w pa gen lafwa nan Bondye, ou mèt kwè nan sa m di w la. Li ap di pou ou pou twouve sa ke w bezwen an. Kisa m vle di nou? M ap di nou ke nou mèt wè n ap priye Bondye, pinga n di Bondye pa tande nou. Dye tande w. Men, èske w gen pasyans? Nou konn maladi ap boulvèse. Nan lemond antye maladi ap bay pwoblèm. Maladi ap fè ravaj nan lemond antye. Men kisa m ap di w? Sa m ap di w? Bat pou met lafwa w plis nan Bondye. Depi w met lafwa w plis nan Bondye, li menm li konn kòman l ap fè sa. Paske, lafwa pa se yon senp asirans. Lafwa se yon fèm asirans. Men fò w ka rete fèm asirans lan. Pandan w ret fèm nan epi w ap gen yon asirans. Kote w ye a w ap asire. Paske l pale klè, daprè Som 91. Mezanmi, nou pa fè tèt di. Nou rete fèm. Dye li menm konn kòman l ap fè sa. Bondye ap voye lakay ou kanmenm. Dye p ap kite w jan w ye a. Tande! L ap vin jwenn ou. Depi w wè premye kòmansman ou pa t gentan mouri, Dye konnen w la. Depi w te gentan travay pou w mete frè lakay ou, Bondye ba w travay pou w met frè lakay ou, Dye konnen w la, ou pa ka mouri. Paske ou gen de pwojè ki sou tèt ou. E tou, travay ou poko fin akonpli. Anvan pou ale, ou gen pou mache patou dan lemond antye pou preche la bòn nouvèl. Men èske ou fè sa deja? Non. Enben ou poko ka mouri. Fò w gen asirans, fò w gen lafwa, fò w gen asirans ou nan Bondye. M ap di w sa, e li pale klè, daprè Actes des Apôtres. Li di, Croyez en moi, crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Actes des Apôtres 16, le verset 31. Men, èske w konn sa? Depi w kwè nan li menm, l ap pwoteje ou menm. Ak tout inikite w, ak tout sa ke w genyen, ak tout sa w ap pwosperite. M salye tout zanmi m yo k aletranje, sa k Ayiti, Sendomeng, m konnen nou menm kote ansanm avè m, nan Repiblik Dominiken. N ap soufri paske prezidan nou an pa panse avèk nou. Se vre. Men, nou gen yon moun ki panse avèk nou, ki pli wo pase prezidan fizik la, ki se Lesenyè Jezi. Pami tout sa k ap mouri, Dominiken k ap mouri, men Bondye konnen, prezidan Repiblik Dominiken an, li pa panse avèk nou. Enben, se sa k fè w wè anpil Dominiken ap mouri konsa. Dakò? Men yon sèl bagay ou menm, sa w dwe pou fè? Lage kò w nan pye Lesenyè Jezi. Lage kò w nan pye l paske l ap espadone w. Gade kòman Dominiken ap mouri. Repiblik Dominiken ap ba Dominiken manje, li ba yo lòt bagay, li ba yo, li ba yo, li ba yo tarjeta jis pou yo achte bagay, gen nenpòt 5000 goud, 7000 goud. Ayisyen pa panse avèk sa. Èske w wè gen Ayisyen k ap mouri nan tè a pa maladi kowonaviris? Men non. Men non. Se Dominiken k ap mouri. Men ou menm sa w dwe fè? An nou pa pale voye moute. Dye konn kòman l ap fè sa. L ap voye yon kòbo kanmenm lakay ou. Li mèt yon Dominiken l ap sèvi avè l pou l vin voye yon flè lakay ou. Mezanmi, Se la m kite nou, m pap fè videyo a tèlman long. Se pou m kapab, e m kapab repedale ranfò nou. Yon sèl bagay mwen konnen, sa pap rete konsa. Li pap rete konsa. E sa va chanje. Konprann? Otè a chante, se sa ke l di. Yon sèl bagay mwen konnen, fòk sa chanje. Pa dekouraje. Toujou rete ak priye. Gade, depi w toujou rete la ap priye, sa va chanje. Se la m kite w, ke Bondye beni w.